Se mwen, Steve Isidore, sa se Titimbo Podcast, and jodi a mwen vle pale de pare kabann pitit ou. Franchman, lè w ap prepare kabann pitit ou, sa w ap fè vrèman se ke w ap prepare kabann pa w. Epi jodi a m ta renmen pataje 3 jan ou ka pare kabann pitit ou pou w ka pare kabann pa w nan fiti a. Ann Ayiti, avèk nan lòt peyi nan lemonn nan, anpil moun konnen ke yo pa gen sosyal sekirite, pa gen ti travay fè bagè, met bagay nan sache nan Publix. So moun konnen ke pitit yo se pi gwo envestisman ke yo ka fè pou lavi pa yo. Men nan sistèm ameriken an, li vrèman fasil pou moun bliye sa, paske yo toujou panse ke y ap jwenn yon bon ti chèk sosyal, oubyen y ap ka fè yon ti travay Publix lè yo nan laj granmoun yo. Envesti nan pitit ou se pa yon move plan li ye, men sa mwen vin obsève sèjousi, se ke anpil moun bliye ke fò yo ta envesti nan pitit yo, paske yo fè anpil tan ke yo fokis sou tèt yo, oubyen ap fè moun wè, oubyen ap pran plezi, y ap jwi liks nan lavi an, epi yo pa bay pitit yo tout avantaj posib. Men, jodi a, m ap ankouraje w pou fè atansyon, paske si pitit ou pa stab lè yo granmoun, yo p ap gen tan oubyen resous pou yo ka ede ou nan laj granmoun ou. Mwen vle bay 3 jan nenpòt paran ka envesti nan pitit yo ki vrèman ke y ap envesti nan tèt yo. Premye jan ou ka envesti nan edikasyon yo, se ke ou mete yo nan lekòl ki pi bon posib ki nan mwayèn ou. So si gen 2 lekòl, men sa k pi lwen an se sa k pi bon pou timoun nan, m ap ankouraje w fè ti efò an pou timoun nan ka jwenn yon pi bon edikasyon. Epi se pa jis envesti nan edikasyon klasik, ou vle envesti nan mizik, a spò oubyen lòt bagay ke timoun nan ka renmen. Paske nou konnen lè timoun aprann jwe enstriman, li fè sèvo yo fonksyone pi byen. Lè timoun ap jwe spò, li fè yo aprann kolabore avèk lòt moun. So gen anpil benefis nan ti bagay ekstra sa yo ke timoun nan ka aplike nan lavi pèsonèl pa yo. Plis ke sa, se pa jis voye timoun nan lekòl pou timoun nan ka degaje l, se ke pou ede timoun nan a lekòl li avèk devwa li pi bonè posib. Ou ka pa konnen, men nan peyi sa a yo fè etid sou timoun ki nan twazyèm grade pou yo konnen ki kantite prizon pou yo bati nan fiti a. Sa vle di l vrèman enpòtan lè timoun nan nan kindergarten, premye grade, dezyèm grade, twazyèm grade, pou ap ede timoun nan avèk devwa l chak swa pou timoun nan ka avanse nan grad sa yo, paske se grad sa yo ki fondasyon edikasyon timoun nan. Lè timoun nan rive nan yon stad ke ou ka pa ka konprann devwa a ankò, ou pa bezwen wont, paske m ap di w mwen menm pèsonèlman, mwen gen yon high schooler, gen de matematik l ap pote pou mwen, m pa konn anyen ladan yo. Men sa ou ka fè, se ke ou ka jwenn yon lòt timoun ki nan yon grad ki pi wo ke li, lè fini ou peye timoun nan yon 5, 10 dola alè pou yo ka tutè timoun nan pou ou. Avan m kontinye, mwen vle di w li vrèman enpòtan, espesyalman nou wè jan lemond vin pi chè, jan gen plis konpetisyon, ke pou edike timoun yo nan sijè finans yo. And se ke si w pa konn anyen nan sijè finans yo, mwen fè tout yon playlist ki rele Lajan Ayisyen, se jis yon kòmansman. Men li vrèman enpòtan pou moun konprann sijè sa yo pi bonè, paske pa gen anpil travay k ap bay pansyon nan fiti an, lè fini nou wè sosyal sekirite pa menm ase. Dezyèm bagay ke ou ka fè pou ede pare kabann timoun nou, ki pou ap pare kabann pa w, se ke ou ka kòmanse envesti nan kanè retrèt yo. Si w kòmanse avèk yon timoun ki gen 8 an, lè fini ou ka fè timoun nan vin genyen 10 000 dola lè yo rive aj 20 an. Si timoun sa kontinye envesti 250 dola pa mwa a 7 pousan, lè yo gen 60 an, y ap gen 777 000 dola ke yo sere a laj 60 an. And kounya, si w gen 80, 81, 82 an, si ke ou bezwen al kay doktè, si ke ou bezwen rann an komisyon, yon timoun ki gen sekirite sa a p ap gen okenn pwoblèm pou l pran tan off nan travay li oubyen pou l fè part time travay pou l ka pran pi bon swen de ou. Men si kabann timoun sa a pa t janm pare, and a 60 an l ap kole pyese toujou, lè w ap mande timoun nan pou l fè yon desizyon ak travay li oubyen pou l mennen w yon kote, l ap vrèman difisil pou timoun nan chwazi w. Dènye bagay ou ka fè pou pare kabann pitit ou, k ap pare kabann pa w, and mwen pa di sa paske m nan biznis asirans lan, mwen di sa paske mwen konprann enpòtans kòb nan sosyete sa. Men m ap ankouraje w, se ke pou w achte asirans de vi sou tèt ou. Si w pa genyen l nan moman sa a, li p ap janm mwen chè demen, l ap toujou pi chè demen si Dye vle. And lè w nan fen dènye jou lavi w yo, Ou pa vle pou timoun nan oblije ap fè desizyon èske l vle pase tan avè w oubyen èske fò l oblije al travay. Si w gen asirans de vi an, timoun nan konnen gen tèl kòb k ap antre, li ka di l ap fè dènye 6 mwa avè w, li ka di l ap pran 1 an off, paske l konnen gen yon kòb k ap vini k ap kouvri frè pa al travay lan. Pou m fèmen ti mesaj sa a, m vle kite w konnen, se ke si w pa janm fè yon bagay pou prepare kabann pitit ou, lè laj granmoun kòmanse antre sou ou, ou bezwen plis èd lan, nan moman sa a, timoun nan ap toujou oblije fè yon chwa, èske l vle ede w, oubyen èske fò l prezève sitiyasyon ekonomik pa l. Non mwen se Steve Isidore, sa se Titimbo Podcast, and mwen swete ke mesaj sa a gen yon enpak pozitif nan lavi pèsonèl pa w, and si ke ou gen yon lòt jan ke ou ka ede lòt paran prepare kabann pitit yo, kite yo nan seksyon komèt yo. Pase yon bon jounen. La, sou Titimbo Podcast, enfòmasyon an toujou gratis. M pap fè w gaspiye kòb ou nan kou, m pap fè w achte bagay ke ou pa bezwen. Men si w konn yon moun ki bezwen èd avèk Medicare oubyen asirans de vi, ou toujou ka ban mwen kòm referans. Nimewo telefòn nan se 239 628 32 09. Mèsi.